M pa vle pèsonn fè kèt pou pitit sa. Si n ap fè kèt, fè kèt pou nou. A mande charite sou do pitit la. Se yon gran fanm ki gon gwo etwal ki briye k mouri la. Alò m pa konnen si dòmi, si yo anlve la. Bon pito yo te di m se kidnapè, pito te se kidnapè ki te ba yo bal m ta di li mouri vre. Si pito yo te di tout kalite lòt bagay m ta di ok. Tan jan l pase la pou se konsa l pase. Manman l ap rele m epi l ap di m men ki ponp funèb k ap pran swen sa. M ap depoze jan yo vle a, jan yo vle m fè l la. Pou yo fè antèman pitit la rapid pou yo kite l pase mizè nan glas. Sot la ka bòkò trennen sot ka bòkò, bòkò mennen li nan kay, kay pa vle resevwa l, li lage nan mòg tankou yon chyen. M pa vle sa. M pa vle sa! Sa k ap fèt la a? S on prensès ki mouri a. S on gran fanm ki mouri a. Ki te gen tout avni l devan l. Se pa konsa pou sa te fèt. Mwen m te mèt te gen sèl kòb kay la m t ap bay li. Paske nou mechan, nou mechan. M te di m p ap kriye. Nou mechan, nou mechan. Oh my God, nou mechan. Oh, nou mechan. Mami, ouvri pòt, mami al kouche anndan. Yes, I'm okay. I'm okay. Pa gen patat y ap lote la. Nou p ap lote patat, nou p ap lote. Pa gen kenn kèt k ap fèt la. Mwen sèl mwen k ap fè l. I don't need nobody help. Sezi menm manke kite machin nan ouvri. Mezanmi, gade kòman moun yo ye. Ay, ala seri de moun gen lafwa papa. Mezanmi. Lapolis soti pou fè travay li kon di Marisela. Oh my God. Anmwey vwazen. Oh. M sezi. Mezanmi, m poko janm sezi konsa. Mwen sèl mwen k ap fè l. Si yon moun vle fè manman kado yon ti kòb aprè, yo ka fè l kado l. Men pitit la pa mò, se tankou yon mò yo lage sou entènèt la pou moun mache mande, pou mande pou yo fè antèman. Se derespektan wi pou pou Kalite bèl pitit ki bright sa, nenpòt sa w di ti pitit la yon ti moman, li repete, li resite, li fò, li eveye, kalite modèl pitit sa. Humm Mwen k pou vòlè pou pam yo pou fè tout aksyon. Yo mèt banm tout non pou pam yo. Mwen k pou fèl pou yo. M pral wè si m foulay. Kòm yo di e foulay m ye. Yo toujou konn moun ki gen. Yo pa kanpe sou anyen y ap pale de moun ki gen, moun ki pi byen pase. Mwen m pa bezwen kenn moun. M pa bezwen kenn moun. M pa bezwen kèt. M pa bezwen sa. Mwen k pou fè tout aksyon, tout zak malonèt pou pa m yo. 3 pitit mwen yo. Nana ansanm avèk Jeffrey ak Gloria. Menm si w wè Jeffrey gen 30 konbyen tan, se yon ti bebe li ye cheri. M still an chaj. Paske e pitit mwen li ye. M ap remèt demisyon lè m pa egziste ankò. Ni li, ni Nana, ni Gloria. M fè madanm nan rele m silvouplè. Fò pitit la antere. Samdi o pli ta, si madanm nan ka fè antèman pou l fè l vandredi vèy. Ti pit la nan glas twòp. Li pa ka pran tout glas sa pou tout tan sa. Li gentan pran rèk soufrans li. Poukisa l ap pase mizè nan glas? M pran responsablite. Lè m fin voye kòb la, m ap efase nimewo a. Si m pale avè l jodi a, demen maten bonè m fè m voye l. M ap voye l pou ponp finèb la di m konbyen l ap fè l. Epi mwen m ap fè l pou kò m. Ti pitit la mouri mal. Sa trist. M pa di ni Pyè ni Jak, ni se Pyè ni se Jan, ni se Jak. Men ti pitit la mouri mal. Li mouri mal. Li mouri mal. M ap mande medam mwen yo ki anba live la. E m ap mande kot Nathalie, kote Nathalie, kote m mande tout medam ekip Zuzu yo. M mande pou nou kanpe a madanm nan, m pa konnen nan lakou Pòtoprens kijan l ap fè, ki peyi l ap viv, paske di ti pit la antre Pòtoprens, sa vle di yon moun pwovens ye. Nou an chaj pou nou kanpe jere sa pou mwen. Fè lòbèy, achte bwason, achte byè, fè lòbèy nan fèt prensès la. Ba yo bwè pou yo sou nan vèy li, ba yo fè lòbèy epi fè antèman l. M regrèt m p ap jwenn yon moun pou m ta achte yon rad prensès voye ba li pou l mete. Nou mechan. Nou mechan. Pataje live la. Jwenn avèk ti medam Zuzu, Nathalie ou anba live la please. Jwenn avèk tout ekip la. Silteplè. M pa vle pèsòn moun Facebook rele m di m y ap ban m 100 dola. M pa vle. M pa bezwen. Si w rele m w achte yon boutèy nan men m. M ap di w mèsi ou kontribye pou m ka voye yon monnen ba manman an aprè antèman l pou li gen nan men l pou li bwase pou li viv. Si w achte yon bagay m menm pa bezwen pou antèman an m ap fè l pou kò m. Pou kont mwen! Mande tout ekip medam mwen yo jwenn an kontak avèk manman an. M bezwen gen youn nan nou ki disponib pou nou jwenn a manman an pou nou di men ponp finèb la pou m transfere kòb ponp finèb la nonm de goud dola ayisyen li mande a oubyen konbyen kòb l ap vini an ameriken epi lè fini pou m voye kòb pou yo fè pou yo bay manje pou yo bay bwè pou nou di l bon vwayaj. Sonje m di l live nan Facebook? M pa bezwen pèsòn. Nobody. Fè kèt ni ba. M vle medam mwen yo kanpe. Share live la, share live la pou l rive. Se nan moman sa m bezwen live mwen share. Paske m vle mesaj la rive. E medam nou gen travay nan men nou paske au plus tard demen m pral nan kam. Oubyen si se nan bank m ap depoze l pou moun yo. L ap pran 2 jou si se nan bank. Non si nan bank moun yo ponp finèb la antèman ap fèt. At least ti pit la ka antere. Ti pit la ka antere samdi. Li pran 2 3 jou. Ebyen konnen moun nan konnen kòb li la. Oubyen si l gen yon moun ki bagay avè l, m ka fè moun yo moun vin pran l pou m fè sa. Oubyen si manman ok m ka voye l ba medam mwen yo pou y al peye bagay yo pou make sure tout afè tifi a peye. Manman l epi m ap mande tout ekip nèt medam zuzu m yo pou yo kanpe. Pou y al onore madanm nan, al ba l sipò paske labib di lè fò ap kriye se pou kriye avè l. Men ket la m pa vle l. Yo pa bezwen fè kèt pou li. Kèt sa voye 100, sa voye 50. Afè de moun ap ranmase pou yo ba li a. Sou do pitit la. Non. Non. Non, N-O no. Non. Kot valiz mwen? Maricena gen lap rele m nan lòt telefòn li pa jwenn mwen men rele m la. Yo pa bezwen fè kèt pou li. E pou chyen yo pa bezwen fè kèt pou li. Pou moun pwofite pou yo ranmase sou do l. Share live la pou l kontinye pou tout moun tande. M pa konn tifi a. M pa janm wè l. S on sèl fwa an pasan m te wè l men m pa t rete sou li. Men lè tout moun ap, m ap gade istwa a, paske m pa ipokrit, m pa pral pale de yon moun ke m pa t wè, m pa t janm onore, m pa te konnen l. Ou konnen m pa, depi se bagay ki gen vodou ladan, vrèman vre m ka pa bagay. Ki vle di se sa li ye. Se sa k fè m pa, mwen pase m te wè yon lè tout bagay nan je l, men l lonje bò lanmè, m di wi, ti pitit, timoun piti sa. Se sa sèlman m te di, m te mete men nan tèt. M pa janm ri tonbe sou li, m pa follow paj, m pa swiv. M mande pou nou fè m jwenn manman an, telefòn mwen se 7 86 277 78 14. E m pral lage telefòn Rebecca ansanm avèk Nathalie. Nathalie, kiyès nan nou k ap bay telefòn nou? Bay li pou nou jwenn kontak la. M ap fè antèman. M pap dakò yo mande pou li. Poukisa pou l ap pase mizè nan glas la la? Non. Li te mete kòb kay mwen, sèl li m te gen m ap bay li. Li te met sèl kòb bil mwen m ap bay li. Pa jwa diyite ti pitit la. Mache ranmase mande pou li. Manman ap pale podyab. Malere se gwo koze wi. Malere. Mèsi Jezi. Manman m fè tout sa l konnen. Li mete nou isi. Sèl sa m ka di mèsi. E sa k fè m pa ka engra anvè w Jezi. Malgre m pa bon ou fè pou mwen. Ay. Tèt mwen ap fè m mal ap eklate. Ou pa janm konnen ti pitit la gen dwa konn gade m. Li la konn gade m l ap ri, l ap di l renmen wè m. Li ka konn gade m, sa pou di w. Li ka konn gade m wi. M gen moun ki pa gade m. Bon gade yon bann timoun ki vin salye m, ki vin anbrase m. Jis kote m ye la, m pa ka, li ka konn gade m. Sa k pou di w li pa konn gade m. Men mwen cheri. M te regle tout bagay wi. M live wi. Non, telefòn nan nan zòrèy mwen. M wè w ap rele m di banm mwen. Wi, oh, m pa te ka fè sa ma chérie. Tou lè 3 kote. Defwa m pa rele w. E sa k vin rive la. Bagay la fè m tris, m t ap gade live ou an. E m ap fè antèman. M pa bezwen moun ban m yon dola. M reskonsab pou m fè l pou kò m. Se pou manman, se pou manman jwenn avèk ekip medam zuzu m yo. Ban m mete w sou speaker. Se pou manman an jwenn avèk ekip medam zuzu m yo. Epi m ap voye kòb la bay ponp finèb la. Epi baton. Wi but pitit la pa nan ponp finèb non jiska prezan la li anndan kay la toujou wi. Ki kay? Hey poko janm sezi konsa. Anndan ki kay? Anndan kay manman an, manman an di sa nan entèvyou el di l pa gen mò lap leve until leta vini. Depi kilè pitit la mouri? Jodi an fè 2 jou. Oh my God. E sa l di nan m pa konnen. M pa vle, m pa vle l pran sant, ou kwè l pa ta pran sant? E sa m panse tou, li te ka kòmanse dekonpoze. Oh my God. Oh my God. Ou bagay yo grav. Toulèka m ta renmen jwenn a manman an. Ebyen se nan, bon m di w, se yon Paske pitit la pa ka pran fwi. Petèt, m panse ou te ka antre Carel, antre an kontak ak Carel oubyen Guy Wewe, moun sa yo, paske. Manman an ki pou rele m. Tande, m pa pran kontra. Marisena, m ap jwenn manman an. Ok. M ap jwenn manman an dirèk. Men, Marisena, m ap jwenn manman an. M ap pale a ponp finèb la. M ap live. L ap di m wi, pitit la nan men l. Epi m ap debloke kòb mwen an m voye ale. Dirèk ba ponp finèb la. Epi kounya manman m ap voye kòb pou li pou yo ka fè vèy la. Wi, zanmi. Jezi. Men sa k Ayiti, men sa k Ayisyen. Antouka, kòmanse la, se. Ou gen 3000 e kèk moun k ap gade w la, Maricela. Yeah, paske ou konnen gen Ayisyen. Bonswa, m salye tout moun. Tout, you know, konpatriyòt yo, zanmi. Nou menm Ayisyen ki deyò, Ayisyen ki anndan. Salye nou tout. Maricela, fon ti pase tep la pou ankò. Non. Pase l pou mwen pou m bay pèp la tande, pase l pou mwen. Mwen ap voye l ba ou kounye a paske konn sa pase mwen nan lari. Voye l ban mwen, voye l ban mwen sou telefòn sa a. Yeah, sou telefòn sa a? Enhen. Sa w ap pale la. Renmen non. Ok cheri. M ap voye l kounye a, bye. Sezi. M pa vle, m pa, pèsòn pa, tanpri wi, m pa mande moun pou ban m kòb. Mwen sèl mwen. Mwen sèl. Epi antèman, l ap chante. Se yon malerèz ye, madanm nan pa ka manje pit la. Yo pa konn sale mò. Paske l malerèz se pa defo. Li mèt te sèl kòb kay mwen an m t ap bay li. M pa ta di w Bondye beni m. M beni. M beni. Bondye beni m, li ban mwen pou m ede. Pou m bay moun ki pa gen. Pa moun ki byen pase m, ni moun m ap achte figi l. Moun ki pa gen. Kite manman an rele m pou nou wè. Si s on ti grimas m ap fè. M wè ti pit la gen bann bagay nan figi l, men l gon bagay ladan, trase lonje.